Gwo pwoblèm wi. Anpil pwoblèm. Kounya mwen pa ka defann tèt mwen. Paske ou gen rezon, fi blanch pa konn fè manje. Se difisil yon fi blanch konn fè manje kòman ayisyen. Paske ou konnen fi ayisyen konn fè manje cho, gou, bon bagay, konsa. Sa se pou tout gason ayisyen ki renmen fi blanch. Depi ou renmen yon fi blanch, ou grangou, se konsa li pral di ou. Ou grangou, bonè, koko. Manje koko. Aprè midi, ou grangou, manje koko. Nan nwit, grangou, koko. Koko nan tout lè, mon amour. Koko nan tout lè. Kiyès ki mande ou chwazi fi blanch? M pa ka fè anyen pou ou non. Depi ou renmen avè m, pa gen manje, se koko. Koko nan tout lè.